Anpil nan nou renmen tande mizik Wiz Khalifa, anpil nan nou se fanatik malad li, men èske nou konnen kiyès mesye sa ye vrèman? Kijan l ap viv? E kijan karyè mizikal li te kòmanse? Ebyen, nou pral fè yon ti pale de Wiz Khalifa. Bonjou, bonswa tout zanmi k ap swiv nou. Wiz Khalifa ki se yon rapè, aktè, konpozitè. Vrè non l se Cameron Djibril Thomas. Mesye sa fèt yon 8 septanm nan ane 1987 akote de Mino. Kidonk, 8 septanm 2020 ap fè atis la 33 zan. Wiz se yon ameriken, men paran l se te afwo-ameriken. Wiz mezire yon wotè de 1.93 santimèt, li peze yon pwa de 82 kilo e stil li se gangstè. Paran Khalifa t ap travay pou lame amerikèn nan. E yo te arive separe lè Khalifa te genyen sèlman 3 zan. Sa te koz misye pase anpil anpil peyi, tankou Angletè, Almay, plis li te rive fè yon ti tan o Japon. An 1996, Khalifa te vin rete a Pittsburgh avèk manman l. Se yon nèg ki gen plizyè ti non gate, tankou Young Khalifa, Trap Wiz, ak plizyè lòt ankò. Kijan enfliyans rap Khalifa te ye? Khalifa te vin anvi rap paske li te wè yon tonton l k ap rap. Lè sa Khalifa te genyen sèlman 13 an, e depi menm lè a misye te kòmanse ekri ti mo pa l pou l te fè ti rap pa l. Lè Khalifa te vin genyen 16 an, misye te kòmanse anrejistre nan yon estidyo sou katye a. Lè pèsonèl responsab yo wè ki kalite talan Wiz genyen, yo te oblije akonpanye l nan mouvman, kote yo te vin ba l anrejistre gratis. E Khalifa te rive siyen premye kontra l, malgre li te toujou lekòl. De 2005 a 2010, se yon atis ki fè anpil anpil bagay anndan mizik amerikèn nan. Li sòti premye mixtape li an 2005, an 2006 li sòti premye albòm li, an 2010 li siyen avèk yon label ki rele Warner, e an 2010 li siyen avèk Atlantic Records. Nan menm ane sa, misye te bat yon rekò mondyal avèk Black and Yellow. Anpil nan nou toujou ap mande, èske Wiz marye? Konbyen pitit Wiz gen? Ebyen, Khalifa te marye e li te separe aprè sèlman 1 an. Yon 8 jiyè 2013, Khalifa te marye avèk yon aktris ki rele Amber Rose. Yo te achte yon kay ki koute anviwon 900 mil dola. E yo te gen yon pitit gason ki rele Sebastien Taylor Thomas. Yo te arive separe sektanm 2014, apre sèlman 1 an maryaj. Paske, madanm Khalifa te bay l avèk 2 sè jimèl. Khalifa parèt nan plizyè fim. An 2012, li te jwe nan Gang of Hoes nimewo 2. An 2016, li jwe nan American Dad. Wiz gen yon fòtin ki mezire anviwon 45 milyon de dola. Sitou atis la genyen plizyè biznis, plizyè resto nan vil Washington, yon klèb foutbòl, yon mak pafen ki rele L'Eau de Wiz, e plizyè lòt biznis ankò. Rete nan fen videyo a, n ap kite w gade kote atis la prezante mezon ke l ap viv la, ki koute l anviwon 4.6 milyon de dola. E pa bliye abòne avèk chanèl la pou toujou jwenn videyo nou yo.